Medam e mesye, bonjou. Bonjou madam, bonjou mesye. Kèlkeswa kote w ap tande nou kounye a, nou salye w. E nou bese byen ba pou nou envite w pran yon ti tan pou w tande nou. Pou tande enfòmasyon ke nou pote pou ou sou Sof Enfo. Kote jodi a, nou konnen se, sa fè 1 an depi malfra, yon seri de mèsenè san fwa ni lwa te mete tèt yo ansanm avèk yon pakèt bann kowonpi Ayiti, yo te rantre nan rezidans prive prezidan Jovenel Moïse e tiye l. Yon prezidan ki te renmen tout moun, chita avèk tout moun, manje pami tout moun, li pa t genyen pwoblèm avèk pèsòn moun. Poutan alye li yo se te ènmi l. Gen koze, nou pral tande medam e mesye. Louko Dezi li menm bò kote pa li, li pral di nou kisa ki fè nèg yo kòmanse pèsekite l. Claude Joseph li menm bò kote pa l, li esplike. Nou pral fè w tande Louko Dezi. Konstitisyon an menm. 4 milya dola, 4 milya dola m te bay enfòmasyon sou tab la. Ok? Se li k bay pwoblèm nan. Paske lè m te bay enfòmasyon an, moun ki konsène pa 4 milya dola, li te fache anpil kont Louko Dezi a. Enben jodi a, li di klè, fò m al bay esplikasyon sou 4 milya dola a. M pa renmen bay esplikasyon, sa k pase? M pa renmen bay esplikasyon. Menm si se manti m t ap bay. Gade yon koze. E manti m t ap bay? Kèlke tan aprè, kisa k pase? Jovenel Moïse avèk bouch pa l kòm prezidan de la Repiblik, li pa t pale de 4 milya dola a. E li pa di a bouch pa l, li konnen yo ka asasinen m. Se Jovenel Moïse ki te di l a bouch li wi. Li konnen yo ka asasinen m. Li konnen nou ka koupe kou m. Li te di sa wi, piblikman wi. Kòmsi sa se youn nan rezon ki fè. Youn nan rezon. Premye kesyon w poze m se sa. Premye kesyon. Donk mwen di mesye, nou pa bezwen chèche elimine Louko Désir. Ok? Non men gon bagay ki genyen, gon bagay non, lwa sou jounalis lan di ke ou pa ka gen de kesyon ou pa ka mande. Konstitisyon an menm. Men pèmèt la tou di a donk l'article 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme ki klè sou kesyon an. M ka gen opinyon m sou yon bagay. Wi. Ok, jodi a Jameson Bernabin rele w li ba w enfòmasyon. Ou menm ou fè opinyon sou li, ou konstwi opinyon sou li. E pa e sa ou gon dwa sou li, se dwa w pou konstwi opinyon. Mentnan si opinyon ke w konstwi a gen lòt moun ki kwè ladan l, si opinyon ke w konstwi a se sa k rive efektivman, èske w la? Sa se autre chose. Men se dwa w, Pierre Martin Dartout, pou konstwi opinyon apati de enfòmasyon done. Sa, m panse la n ap pale de yon jwèt, yon kanaval. Poukisa m di sa? Ou wè si se pou se sa jounalis di avèk opinyon, e pa ou menm yo ta rele. Enben, non, pa mwen sèlman yo ta rele. Men se sa m di w menm, frè. Non, se pa ou menm yo ta rele. Ok. E nan peyi a nou tout ye, nou tout Ok. tande sa tout moun ap di. E kesyon pawòl 4 milya dola, madam, mesye, kontra ke Jovenel Moïse te koupe yo, m pa sèl jounalis ki te pale. Medam e mesye gen koze wi anba syèl ble sa. Bon, medam e mesye nou pral fè yon ti pale avèk minis afè etranjè a Claude Joseph pou l kapab esplike nou sa Miranda l yo konn yo t ap pale nou yo te arete la Turquie a, ki enplikasyon l nan asasina prezidan Jovenel Moïse e ki desizyon gouvènman sa pran. Paske nan rapò dcpj a, li gen enplikasyon Samir Handal ladan l. Genyen on manda damne, genyen on red notice ki se on notis wouj de l'Interpol. Donk, demann d'extradition an fèt pa le gouvernement d'Ariel Henry. M pral montre w nan demann d'extradition sa a, genyen 4 pyès ki ajoute ak li. Men gon pyès ki ajoute avèk demann d'extradition an, si w gade sa, w ap wè nan ki nivo ke mesye yo, yo mechan. Donk la, m vle ba ou yon dokiman ke Garry Orélien voye bay Dorcé, minis jistis la, pou li di minis jistis la, ekoute, pou Kolonbyen ki nan prizon yo, n ap fè fas avèk de sitiyasyon difisil. Nou pa ka tande yo, lajistis ap fè fas a sitiyasyon difisil, gen obstak nou pa ka tande yo paske yo pa gen avoka. E dokiman sa a, mesye yo chwazi voye l Antioquie. Alòske lèt Garry Orélien voye bay Dorcé a pa gen anyen a wè avèk kesyon Samir Handal la. S on bagay k ap eksplike feblès lajistis la e nèg yo fè eksprè yo voye l la Turquie. Mentnan sa ki pi difisil e di la, ou ka di bon petèt se te yon erè nèg yo fè, yo voye dokiman sa la Turquie. Men lèt la, yo ka di petèt se yon erè nèg yo fè, yo voye dokiman sa la Turquie. Kisa k pase la a? Men li tradui an tik tou. Sa vle di se de fason voulu, delibere, ke nèg yo ajoute yon pyès ki pou montre la Turquie ki bay avoka yo des arguments convaincants ke yo pa ka ekstrade Samir Handal nan yon kote ki genyen pwoblèm. Èske w konprann? Donk dokiman sa al jwenn la Turquie. Sa se premye bagay. E si w ap gade dokiman an, tout dokiman an se, m p ap rele de fay metodolojik, se des erreurs voulues ki pèmèt ke la Turquie ka rejte revers de main demand lan. E de fèt yo rejte l. Mwen pibliye sou paj Facebook mwen e Twitter m, dènyè korespondans la Turquie voye bay Ayiti pou Ayiti reponn. E yo te bay yon echeyans, yon delè. Haïti Débat. Sou de twa kesyon yo poze sou kesyon sa a, Ayiti pa janm reponn. Donk Ayiti trete kesyon an, men patikilyèman le gouvernement d'Ariel Henry, trete kesyon sa a avèk yon dezenvòlti tèl ke pa t gen lòt chwa, demann dekstradisyon an se te yon demann bakle, pa t gen lòt chwa ke refize. Donk se pou montre w ke se vre, genyen pwoblèm lajistis la, men genyen yon mouvman aktif k ap fèt pou fè obstriksyon a ankèt Jovenel Moïse la, e malerezman avèk yon premye minis ke li menm li te chwazi. Men minis Claude, kòm ou pale de PM Ariel Henry, kisa w panse de enplikasyon PM nan? Èske selon ou menm, èske w kwè vre PM Ariel Henry ta enplike nan gwo zak sa, lefè ke se prezidan Jovenel Moïse ki te chwazi l? Di nou ti bagay, kisa w panse? Di ke le premye minis aktyèl, li gen anpil enfòmasyon e l enplike jiskokou. Mwen menm, mwen tande voice yo. Dakò PM, nou byen kontan pou nou te kapab resevwa ou nan mikwo Sof Info. Èske ou pa ta gen yon bagay ke ou ta anvi di pèp ayisyen an? Kisa w ta renmen di pèp ayisyen an, lefè ke ou te minis e ou viv sa k pase a, kisa ou ta renmen di pèp ayisyen an tankou yon konsèy oubyen kèlkonk? Di pèp ayisyen an yon bagay. Pèp ayisyen an vle tande w. Kisa w vle di? Vle di tout moun k ap gade la ke Jovenel Moïse était un passionné pour Haïti, était un passionné d'Haïti, c'était quelqu'un qui a une idée structurée de kouman l vle devlope peyi a. Ansanm de inisyativ li yo moutre sa, se yon moun tou ki konnen ke Leta erije an obstak pa rapò a yon seri de pwojè l fè, epi w ap wè l ap pran de wout detwoune pou l fè pwojè. Pa detwoune lajan piblik non, men l ap detwoune Leta avèk plis, beaucoup plus d'intelligence. Donk, Jovenel Moïse se te yon père de famille, se te yon moun ki toujou moutre amou l pou lòt moun. Donk, se Jovenel Moïse sa, jodi a, ki pa la avèk nou. Se Jovenel Moïse, m t ap eksplike w la, lè w rive, pa egzanp, nan Nòdès, nan Nòdwès, lè w rive nan Nò, w ap wè kouman moun yo ap eksprime lanmou pou li. Se Jovenel Moïse, lè m rive, pa egzanp, Bahamas, kote gen 95 pousan moun ki sot nan Nò, k ap eksplike kouman yo renmen prezidan Jovenel Moïse, paske c'est un président qui avait du courage. Paske se pa tout prezidan, kote ke m ta kapab di gon sistèm ki monte, kote Leta è kaptire, ki vini, ki deside. Gen yon seri de konpayi k ap anpoche 12 milyon dola chak mwa pou bay peyi a yon seri de sèvis, alòske yo pa bay peyi yo sèvis sa yo, epi prezidan Jovenel Moïse deside koupe kontra sa yo. Donk se yon prezidan ki gen kouraj e ki konnen travay ke l t ap fè yo, yo ka genyen de konsekans sou lavi l. E de fèt, 6 ak 7 jiyè rive, e Jovenel Moïse t ap batay kont anpil, anpil gwoup d'intérêt. Donk, vwala, se ce Jovenel Moïse que les gens doivent essayer de comprendre et de connaître. Se pa le Jovenel Moïse ke medya yo, oubyen kote oligak yo te depanse anpil lajan pou yo te asasine karaktè l e te pwojte yon Jovenel Moïse ke tout moun te wè kòm yon bèt. Jovenel Moïse ki asasine a, c'est un passionné du pays. Se Jovenel Moïse sa yo asasine. E li ekstrèmman enpòtan jodi a pou popilasyon an, nan okazyon yon ane sa a, gen latitid pou yo komemore jan yo vle, nan fason pa yo. Jovenel Moïse ke yo te konnen an. E m vle di, montre ke li ekstrèmman enpòtan pou evite repetisyon ka sa yo nan peyi a, kote si w pa dakò yon prezidan, paske prezidan ap batay kont la capture de l'État, paske prezidan ap batay kont la corruption et les oligarques corrompus de ce pays, se pa asasine pou asasine l, se petèt tann tan pa w rive, mete kòb deyò, fè yon lòt eleksyon pou yo ejekte l nan pouvwa. Alò medam e mesye pa bliye ou branche sof enfo nou la poun kapab enfòme ou nan tout enfòmasyon tout aktyalite ki ap bay nasyonal e entènasyonal nap tande nan yon lòt sòti babay.